Haïti, mesdames et messieurs. Méga Média. Arrestation du juge Yvickel Dabrésil, qui devait être installé comme président provisoire, annonce le Premier ministre Joseph Jouthe, Haïti Renou, le 7 février 2021. Mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon, li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken, avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kou kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa a, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, de wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Fòk mwen di tou ke m pa moun ki konn pale pou granmèsi. Lajistis ak lapolis gen bon jan prèv ke mwen verifye. Se Sentoma m ye, m toujou di nou sa, menm jan ak tout Ayisyen, fò n wè pou n kwè. Gen de bagay mwen tande deja, moun k ap pale, m rekonèt vwa moun yo, paske m konnen yo. Gen papye ki siyen tou. Pòdyab, menm gen diskou enstalasyon prezidan an ke yo jwenn nan men moun ke yo arete yo. Se tris men se yon reyalite, m oblije di n sa. Pou plis detay, m ap pase mikwo a bay minis jistis la k ap ban nou plis eksplikasyon. Lè l fin pale, l ap tou pase mikwo a bay kòmandan an chèf Lapolis nasyonal la. Nou pwofite voye yon gwo kout chapo pou li avèk tout minis jistis li k ap fè djaz la byen mache. E m ta ka di nou djaz la se kamina l ap kamina. Nèg yo fè yon konplo pou asasinen Jomo, pou jij Dabrésil ranplase l maten an la. Yo rele Dimitri Herard, ki se chèf USGPN nan, ki pi kole ak prezidan an, yo di li ap ba l anpil avantaj ak lajan pou l fizye prezidan an. Misye deplase, li al kote nèg yo, yo ba l 35 milyon goud, misye dakò pou l fizye prezidan an. Epi li rele prezidan an, li enfòme l de sa. Epi yo mete sistèm nan an plas, yo fè filature, lannwit lan yo al mare yo kote yo ye a. Lè yo al dèyè Céant, yo pa jwenn li, sanble misye gentan mawon. Enspektè jeneral ou wè yo mare an, li te nan konplo an tou. Jij lan ak lòt moun yo nan men dcpj yo ap pale la pou yo di kijan konplo a ta monte. Gen anpil moun nan palè ki nan bagay la. Si Dimitri pat fidèl ak prezidan an, maten an la, misye t ap kadav. Yo jwenn diskou jij Dabrésil ta pral pwononse maten an la, aprè li fin touye prezidan an. Men selon jij lan, se yon misyon l te genyen. Li di tout sektè ki te patisipe nan elaborasyon plan sa a ki echwe yè swa a. Haïti, mesdames et messieurs, Méga Média.